Anfas Triomphe ak Le Plaza, anpil machann ak atizan tabli kò yo la. Yo vann tout kalte pwodui atizanal. Kote yo sòti? Kilès ki fè yo? Mackenson, yon jèn atizan nan Channmas, deside reponn nou sou pyès ki fèt ak bwa yo. Jan de travay sa yo, nou ta renmen konnen, èske se ou menm antanke atizan ki fè travay sa yo? Yeah. Nou konfeksyone yo, eskilti yo, nou eskilte yo. Men kijan nou fè travay sa yo, ak ki materyèl nou fè yo, a la men oubyen a la machin? Non, travay sa yo fèt a la men. Gen travay ki fèt a la machin wi, men toujou men ki toujou bouje nan machin nan. Men sa yo fèt a men, a biren. Ou konprann? Konbyen tan ou gen nan travay? Konbyen tan ou gen nan travay sa? Bon, a vrè di m ka di m gen yon 5, 6 an. Ou konprann? Se isi an fabrike jan de travay sa yo? Pa sou Channmas la. Gen atelye pou sa menm. Selon Mackenson, travay sila yo fèt nan ri Pave. Se la tout lòt atizan yo ye. Avèk anpil volonte, jèn atizan sila aksepte mennen nou. Ki kote atelye a ye? Atelye a, nou fonksyone ri Pave. Ou konte mennen nou? Nou wi, n ap mennen w pou wè atelye a. Vizit la pa t fasil. Anpil atizan pa t vle nou filme yo ni pale ak nou. Gen kèk menm ki te mande nou etenn kamera yo. Ricardo, yon jèn atizan nan ri Pave, li te wè sa yon lòt jan. Li te kontan resevwa nou. Plis pase 13 an depi Ricardo ap pratike metye sila a, pi gwo difikilte l se lajan. Bon, difikilte m jwenn, difikilte ekonomi. Dèfwa sa w ta vle, sa w ta vle reyalize w oblije pa kapab paske w pa gen mwayen ekonomi a sifizamman ase pou w ta ka fè sa w ap fè a. Dèfwa lè w gen yon bout 500 goud nan pòch ou, ou gen dwa ale w achte yon bout bwa. Ou konprann mwen? Ou ka vin la w fè yon de twa grenn pyès, ou defann ou, men sa pa sifi. Men si tout fwa ke w te gen mwayen, ou te gen yon de twa mil dola nan men w, ou te gen dwa al achte yon valè bwa lè w vini ou siye yo. Epi, dèle 15 jou, 22 jou lè w fè yon lo travay lè w fini yo, nenpòt biznismann ki vin la sot Sendomeng oubyen lokal, ou ka fè yon bèl kòb avè l, men w pa gen mwayen. Selon papa twa pitit sa, atizana kraze. Depi lè peyi lòk, kowonaviris, pa gen lavant menm nan sektè sila. Bon, sa fè lontan depi anvan peyi a te lòk la, pa gen bagay sa ankò. Depi anvan peyi a te lòk la, non senpleman anvan peyi te lòk, lè fini nou vin antre nan bagay maladi kowona a. Bon, pa gen sa pyès menm. E ba yo wè atizana kraze. Pa gen atizana ankò. Leta kite sektè atizanal la de bwa balanse, san ankadreman. Paske. Yo pa pral boule kawotchou pou yo. Kòm leta sa se yon leta, ah, bon, si m t ap mande yon bagay, m t ap jis mande yon bagay, paske mwen se yon pwofesyonèl m ye mwen menm. M t ap mande yon mwayen ekonomi jis pou yo ban mwen, oubyen tou pa fè m kado, prete m. M konnen m gen dwa al nan tèl bank, m prete tèl kòb, epi apati de tèl mwa, tèl dat, m ap peye l a pwòp sa m ap fè a. Men leta ayisyen, epi m ap tou di w sa tou baz, leta ayisyen pa konnen nou menm atizana, atizan. Sa k fè yo pa konnen nou, sa yo pa konn al nan boule kawotchou. E sa k fè w ap gade la atè a la, premyè minis la ap pase la, chak jou y ap pase, prezidan ap pase, ou p ap wè yo antre la. Paske yo konnen se yon ekip pwofesyonèl ki la, nou menm nou pa pral nan boule kawotchou pou yo. E sa k fè yo vin sanse tou kòmsi yo pran pòz yo pa bezwen nou. Yo pa bezwen nou. Paske yo konnen non senpleman nou p ap kenbe zam pou yo e nou pa pral boule kawotchou pou yo. Ase atizan li menm lespri l gentan okipe deja. Gen bagay nou pa pral ladan l. Selon Ricardo, kowona pa premye viris ki fè atizan yo mal. Peyi a li menm, anvan te gen kowona a, te gentan gen yon sistèm kowona sou do peyi a, pwoblèm ensekirite a. Sa e te pi gwo, pi gwo viris jiska mentenan nou genyen la. Vin jwenn avèk ankò, nou vin jwenn kowona ankò kòm yon vrèman yon lòt viris ankò. A di menm si kowona a ta vin fini, pa gen anyen k di w ke touris ap vini, pase Leta ayisyen pa fè sa l gen pou l fè an matyè de sekirite. Se pa sèl jèn fi ak jèn gason ki nan sektè sila. Roseline nan swasantèn ap eksplike ki travay li fè. Lopez, nou fè tout bagay sa yo isit. Apre sa nou fè bòl, nou fè tenbal, nou fè pilon. Se yo menm ki fè yo menm? Nou fè tas. Nou fè tout bagay, nou prepare yo. Kouran jwe yon gwo wòl nan atelye sila. Majorite machin, se ak kouran yo fonksyone. Depi kèk tan pa gen kouran, atizan yo pa ka travay, si nou ta ret kwè kèk nan atizan sa yo. Pwoblèm kouran se pi gwo pwoblèm. Jodi a fè nou 27 jou depi nou pa t janm wè menm limyè kouran la, se talè a yo bay li la. Konprann? Sa vle di sa se pi gwo pwoblèm ke nou ap konfwonte vrèman. Rosemond Jean Baptiste, Alo Lakay TV.